e se Maryaj an koulè. Nan lide pou ede w prepare pafètman maryaj ou, Maryaj an koulè vini avèk yon seri de emisyon pou pèmèt ou travay sou maryaj ou. Non pa mwen se Fabiola Nicolas, prezantatris seri ribrik sa yo. Jodi a nou va gen pou nou pale sou 7 fason ke w kapab anbrase nan maryaj ou, sa yo rele beze nipsyal lan. Mwen si e sèten ke w gentan hat pou konn kijan ke w pral prepare premye fwa, oudimwens premye fason ke w pral bo boubout ou, moun ou renmen anpil lan nan maryaj ou. Ret branche, pa dekonekte, n ap tounen tousuit. Kòm mwen te anonse l, nou gen pou nou wè 7 fason ke nou sipoze anbrase nan maryaj nou. Premye fason an se kòman? Se une bise sur la joue. Laplipa dè fwa, sitou lè moun ap marye legliz, yo toujou jije bon, swa bò kote paran oubyen moun ki konjwen yo, yo konn deside pou yo fè jis yon bise sur la joue, swa pa prèv de chasteté oubyen pou yo pa deranje moun ki nan piblik lan. Se youn nan fason m te kapab di ki pi senp epi saj, ki pi chast ke yon moun kapab chwazi lè y ap marye. Ki se kisa? Une bise sur la joue. Dezyèm fason, se un smack discret. La a m kòmanse santi ke nou pral antre nan fon fen bagay yo. Kisa un smack discret a ye? Li menm, li pi apwofondi ke une bise sur la joue, paske li menm, ou kapab anbrase moun nan dirèkteman sou bouch. Donk, sa pral depann de moun yo, de konjwen yo. Sa pral depann de mesye a avèk la marye a. Si yo deside, si yo pa santi yo gen strès, oudimwens si yo pa santi ke yo timid, sa ka rive yo fè smack discret a. Smack discret a li menm, li konsiste pou jis fè yon beze tendre sur la bouche de votre partenaire. E san pli tade, n ap antre nan twazyèm fason ke w kapab anbrase nan maryaj ou. Twazyèm fason an se kòman? Se un bisou assumé. Bon, wè la, mwen menm m kòmanse santi m an chalè. Paske bagay yo kòmanse myèl. Poutèt kisa? Un bisou assumé, li konsiste an kisa? Se lè patnè lan pran fiti madanm ni oubyen fiti mari l pou l anlase l, pou li bo lèv, sa di pou li pran bouch li epi pou l ap anbrase l avèk lèv li. Ki konsiste kontrèman ansanm avèk un smack discret a ke w jis fè yon bise sur la bouche, men un bisou assumé se lè ke w asime moun ki devan w lan se pou ou li ye, li chè mèt chè mètrès, e lè sa w pral pwouve moun yo ke ou gen tout dwa w pou anbrase l piblikman sur les lèvres. Ann ale pou katriyèm fason ke w kapab anbrase nan maryaj ou. Katriyèm fason an se un baiser chevaleresque. Youn nan bagay ki fè ke m renmen baiser chevaleresque, li moutre fason ke mesye an galan. Paske lè l pral pran madanm ni pou l anbrase l, an kisa ke li konsiste? L ap gen pou l pran tèt fi an, pou l mete men l dèyè kou madanm ni, pou l rale fi a vin sou li, epi pou l kòmanse anbrase l. Bon, wè la, mwen menm, si m se fi an, mwen menm m kòmanse di, pastè, fini ansanm avèk seremoni an, voye m lakay mwen, voye m al nan lune de miel. Paske se youn nan perfect fason ke w kapab anbrase. Senkyèm fason pou anbrase an, se pou ou. Kisa l ye? Se un baiser enlacé. Li menm, mari an, fiti mari an, ap gen pou li pase men l dèyè tay madanm ni, e madanm ni ap gen pou depoze men l sou pwatrin mari l, e lè sa a, bon, love pral kòmanse tonbe. Paske y ap gen lib abit pou li anbrase madanm ni tout pandan ke l ap ba l yon kalen, kote ke li ap sere l fò pou l di, chéri, j'ai hâte qu'on aille à la lune de miel ce soir. Donk, se te senkyèm pwen an, un baiser enlacé. Bon la, mwen menm m kòmanse vrèman cho. Paske nou kòmanse antre nan fen fon fason pou nou anbrase. Sizyèm pwen an, li konsiste a un French kiss. French kiss lan, kisa ke li ye li menm? Kisa w jwenn ladan l? Kijan l defini? Se si e sèten ke nou chak ki la, nou konn gade film, nou konn petèt ale kèlke pa, epi nou wè de moun k ap anbrase, y ap pran sa yo rele lang. Donk, sizyèm pwen an, li konsiste a sa. Se yon beze kote ke patnè yo pa gen ankenn tras de timidite lakay yo. Yo pa bezwen konnen si pastè te la, yo pa bezwen konnen si paran te la, yo pa bezwen konnen si piblik te la, men sèlman y ap kite yo ale pa kouran lanmou ki pral ini yo pou lavi. Kote ke yo pral anbrase e yo pral pataje lèv yo ansanm avèk lang yo. Nou rive nan moman kote ke nou pral mete seriz sou gato a, avèk setyèm fason ke w kapab anbrase nan maryaj ou. Setyèm fason an se kòman l ye? Se un baiser cinéma. Si w se yon moun ki fan komedi, si w se yon moun ki renmen pou tout moun aplodi w, si w se yon moun ki pa pè piblik, beze sa fèt pou ou. E si w se yon moun tou ki gen kran, ki gen fòs, li fèt pou ou, sitou pou gason an. Se yon beze ki konsiste kote ke mesye an pral gen pou l panche madanm li swa agoch oubyen adwat, l ap fon ti bese, ok, pye madanm li ka menm fon ti panche anlè, e ke mesye sa pral pran tan, li pral pran san l pou li bo madanm li. Ou wè se youn nan moman kote ke piblik lan pral kraze. Si se legliz, tout moun pral rele. Si se kèlke pa ayè an plen è, tout moun ap vole ponpe. Paske la ou fon jès ekstwòdinè kote ke w moutre fòs ou, kote ke w moutre foug ou, e an menm tan tou kote ke w moutre madanm ou jan ke w renmen l. Se te 7 fason pou m te moutre w kòman pou anbrase nan maryaj ou. Mwen si e sèten ou gentan jwenn pa w lan. Ou menm k ap gade la, k ap prepare maryaj ou, ou gentan konn kiyès ke w pral chwazi nan 7 fason sa yo. Se te Famela Nicolas, prezantatris pa w, prezantatris Maryaj an koulè, ki ap envite nou chak ki la k ap gade videyo sa, like, pataje, kòmante e sitou pataje avèk yon moun ou konnen ki va gen pou prepare maryaj ou, paske trè byento ap gen lòt ribrik ki va gen pou ede nou chak ki gen pou prepare maryaj nou pafètman. Rete branche, a plis!